Sa m wè k ap fèt la la, m pa konn poukisa l ap fèt, kilès ki fè w fè l, kilès k ap pouse w fè l, m pa konn si se dyab k ap manje w, m pa konnen si se nan lougawou y al vann ou, m pa konnen si se kèk move bagay yo fè dèyè w, si se giyon yo met dèyè w. Nouvèl Pam TV, Nouvèl Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa vle bay. Prezidan Jovenel, ban m fè yon ti pale avè w. Sa m wè k ap fèt la la, m pa konn poukisa l ap fèt, kilès ki fè w fè l, kilès k ap pouse w fè l, m pa konn si se dyab k ap manje w, m pa konnen si se nan lougawou y al vann ou, m pa konnen si se kèk move bagay yo fè dèyè w, si se giyon yo met dèyè w, m pa konn sa l ye. Ki fè m wè ou kòmanse ap aji tankou moun ki fou. M pa kwè w sou. Prezidan Jovenel, resezi w tande. Atak kont tout atis la, li pap bon. Afè depi yon moun pa dakò avè w fò l mouri oubyen fò yo arete l la, l ap sispann. Prezidan Jovenel, resezi w. Afè depi yon moun gen yon ide kontrè a pa w, fò l mouri oubyen fò l nan prizon, fò yo arete l, fò yo pèsekite l, fò yo sètòp li a, l ap sispann. Sispann sa w ap fè a Prezidan Jovenel, li pap mennen w pyès kote. E nenpòt moun ki ba w konsèy sa pa renmen w. Afè de mache arete atis ki pa dakò avè w oubyen gen opinyon kontrè a, nou pap pran l nan men w Prezidan Jovenel. Sispann rans sa. Se pa sa lè yo mete w pou fè. Bay kouran pito. Met teleferik la pito. Bay peyi a sekirite pito. Se bagay sa yo mande w, sispann kidnaping nan, sispann vyòl la, sispann vòl la. E sekirite yo bezwen nan peyi a. Se pa anmerde moun. Prezidan, m ap repete pou ou ankò. Resezi w. M pa konn sa yo fè dèyè w ki fè w ap aji konsa. Men resezi w. Prezidan Jovenel, ban m fè yon ti pale avè w. Sa m wè k ap fèt la la, m pa konn poukisa l ap fèt, kilès ki fè w fè l, kilès k ap pouse w fè l, m pa konn si se dyab k ap manje w, m pa konnen si se nan lougawou y al vann ou, m pa konnen si se kèk move bagay yo fè dèyè w, si se giyon yo met dèyè w, m pa konn sa l ye. Ki fè m wè ou kòmanse ap aji tankou moun ki fou. M pa kwè w sou. Prezidan Jovenel, resezi w tande. Atak kont tout atis la, li pap bon. Afè depi yon moun pa dakò avè w fò l mouri oubyen fò yo arete l la, l ap sispann. Prezidan Jovenel, resezi w. Afè depi yon moun gen yon ide kontrè a pa w fò l mouri oubyen fò l nan prizon, fò yo arete l, fò yo pèsekite l, fò yo sètòp li a, l ap sispann. Sispann sa w ap fè a Prezidan Jovenel, li pap mennen w pyès kote. E nenpòt moun ki ba w konsèy sa pa renmen w. Afè de mache arete atis ki pa dakò avè w oubyen gen opinyon kontrè a, nou pap pran l nan men w Prezidan Jovenel. Sispann rans sa. Se pa sa lè yo mete w pou fè. Bay kouran pito. Met teleferik la pito. Bay peyi a sekirite pito. Se bagay sa yo mande w, sispann kidnaping nan, sispann vyòl la, sispann vòl la. E sekirite yo bezwen nan peyi a. Se pa anmerde moun. Prezidan, m ap repete pou ou ankò. Resezi w. M pa konn sa yo fè dèyè w ki fè w ap aji konsa. Men resezi w.